kondoleyans a fanmi Jean Dominique, a tout près la tou ki pèdi yon gwo moun an la pèsòn de Jean Dominique. Men ban m di w, premye bagay mwen anvi pataje avè w la, se ki premye ekspresyon, ki sa k vin nan bouch mwen lè m tande lanmò a. Premye bagay ki vin nan bouch mwen, se mwen di nan tèt mwen, pou manman. Jean Dominique pase lan sal razwa, l pa menm blese, men l mouri nan sal boutèy. E franchman, m pa kwè se chak jou on tè, on nasyon mete yon moun tankou Jean Dominique an vi. Donk, lè w gen on moun konsa, li difisil pou w jwenn yon entelektyèl konsa, li ra, e li difisil pou konsève l tou, paske dans la mesure où entelektyèl sa yo se de entelektyèl ki renmen foure zo nan kalalou, se pa de moun k ap kache sa gen pou yo di, e se de moun ki te toujou mete tèt yo au service de la collectivité, au service de la vérité. Donk, lanmò Jean Dominique se on kou di pou nou, men sa m ta renmen presize jodi a, se ke m ta renmen di tout moun ke se on lanmò ki tonbe lan kad yon nasyon ki toujou ap viv lan enpinite. M kwè se enpinite ki antoure lanmò on pakèt moun ki fè ke jounen jodi a nou ka pèdi Jean Dominique. Si lè Gasner Raymond te mouri, li te jwenn jistis, si lè Richard Brisson te mouri, li te jwenn jistis, si lè masak Sen Jan Bosko te fèt, te gen jistis, si lè masak Jan Rabèl te fèt, te gen jistis, si lè masak 29 novanm te fèt, te gen jistis, si apre 3 zan koudeta, tout moun ki te viktim te jwenn jistis, m pa kwè jounen jodi a nou ta lan konfizyon jiskaske pou Jean Dominique ta tonbe. M kwè si tout moun k ap touye moun deja konnen alavans y ap benefisye denpinite, m kwè ke sa ekspoze lavi, lavi tout moun, lavi pa kameramann, lavi pa kritik, lavi pa tout Ayisyen ki konnen ke lapawòl se yon bagay ki enpòtan e ke pèsonn pa gen dwa retire l nan bouch ou. M panse Jean Dominique mouri tou paske nou pa gen memwa. Pèsonn pa janm asire memwa pou jèn jenerasyon an. E tout moun gentan bliye Sen Jan Bosko, tout moun gentan bliye Jan Rabèl, tout moun gentan bliye Ti Tanyen, tout moun gentan bliye Riyèl Vayan, tout moun gentan bliye Fò Dimanch. Nou pa fè memwa sifizamman pou jenès la konprann ke libète sa a l genyen jodi a, libète d'expression, libète d'organisation sa a ke l genyen, libète de participer dans jesyon peyi l ke li jwenn, se pa yon bagay ki te fèt bridsoukou, se yon pil batay ki te fèt. Il a fallu se battre contre François Duvalier, contre Jean-Claude Duvalier, contre les CNG, contre les putschistes et parfois aussi contre nous-mêmes pour obtenir cette liberté démocratique. Il est important pour les jeunes de savoir que cette liberté a coûté des milliers et des milliers de vies humaines. Il est important pour ces jeunes de visiter les lieux où se sont réalisés des crimes, des crimes abominables aux dépens de la nation. Men m panse, si gen memwa pou jenès la konnen sa k te konn fèt, sa k te fèt, ki moun ki te pase, petèt ke anpil moun ta reflechi e jounen jodi a, Jean Dominique ta kapab e ta vivan. E sa k pi tris nan kesyon an, se ke on nèg tankou Jean Dominique, jisteman, li te toujou opine sou de aspè sa yo ke m abòde la. D'abord, la justice et ensuite la mémoire. Si te moun, si te gon moun, si te gon jounalis, si te yon entelektyèl ki te konprann nesesite de aspè sa yo nan sosyete a, se te Jean Dominique. E malgre se li menm ki te konn ap pale de sa, jisteman, li viktim de mank de jistis sa, li viktim de mank de memwa sa. E dènye bagay m ap di pou m fini, se ke li trè enpòtan nan peryòd lanmò Jean Dominique sa, pou moun pa tonbe dans des interprétations qui prêtent à confusion, paske sela, sa fè jwèt ènmi demokratik yo ki simen divizyon jiskaske divizyon an rive nan yon moman kote youn pa rekonèt lòt ankò. M kwè ke lanmò Dominique, Jean Dominique dwe sèvi a on siman, on siman pou ralye tout sektè nan fòs demokratik lan e pou fè fas ansanm a fòs fènwa ki ta vle ressurgi pou remete nou nan kad on eta fachis e diktatoryal. Jean, e Jacques Roche, alò, nan tout konsiderasyon sa yo ke w fè a, Ayiti nou pèdi anpil entèlektyèl e Jean Dominique kounye a vin montre ke bagay la grav. Donk, kòman ou menm ou wè evolisyon sosyete a pa rapò a entèlektyèl sa yo, pa rapò a de jan kiltive sa yo ke n ap pèdi chak jou? Bon, m kwè m reponn kesyon an deja an pati nan sa m te di talè a, men m panse gon chans pou nou ankò, chans pou nou ka konprann ke pitit tè a se de moun ki pran anpil nan men tè a, men ki epwouve le nesesite osi de bay tè a anpil. E li enpòtan pou nou pèmèt on jèn enstwi tèt li, men nou pèmèt li enpòtan tou pou nou pèmèt li rann peyi a tou on pakèt. Men chak fwa entelektyèl vle rann peyi a on minimòm nan sa peyi a ba li, li vin gen kapasite pou l fè l. E li enpòtan pou nou kontinye goumen pou nou mentni espas de libète demokratik sa a, pou jisteman pitit tè a ka kontinye aprann e pou pitit tè a ka kontinye pwodui. M panse tou, e li ta trè bon pou m, sa ka parèt se repete m ap repete tèt mwen, men m vle repete l paske se yon bagay ki enpòtan. M kwè ke gen de aspè pou nou eflere anpil, pou nou, anfen, m p ap di pou eflere, pou nou chita sou yo, se dabò la jistis e answit e sitou, sitou la mémoire. Que les jeunes d'aujourd'hui sachent, les jeunes d'aujourd'hui doivent savoir quel a été le prix de cette liberté. Et que cette liberté menacée aujourd'hui, cette liberté frappée aujourd'hui, ils peuvent la perdre demain s'ils refusent de se rappeler, s'ils refusent de cultiver la mémoire et s'ils refusent tout batay pou jistis. Paske m kwè yon pèp san mémwa, se yon pèp ki kondane a retonbe nan menm katchouboumbe li konn abitye ye.